ba l, yo pa ba nou. Yo pa ba nou. Yo pa ba nou pa nou an. Yo pa ba nou pa nou an. Nou pèdi pa nou an. Paske si nou t al lòt lopital, yo pa kite n monte pou n al gade l menm. Mezanmi, maladi pa konn ret san fanmi. Fò gen moun k ap gade maladi a. Moun ki mouri an, ki laj li kapab genyen konsa? Li gen 17 an. Yon tifi. A lekòl li te sòti oubyen li te ale pou kont li? Li pa t al pou kont li non, te chwazi voye. E pa t gen moun ki t ap veye sou li? Te gen plizyè moun avè l. Te gen plizyè moun avè l. Gen nan moun ki t avè l yo k mouri. Li pa konn Milo non. Machan Desalin la tounen. Bandi k mete nou deyò. Bandi k fè. Li di fò l al konn peyi a. Li pa konn si gen fèt. Li pa konn si gen fèt anlè a. Li pa konn si gen fèt. Se lè li vle wè gen fèt gen anpil moun. Peyi li te bezwen al konn zòn nan men li pa konn si gen fèt. Li pa konn si gen fèt. Li pa konn si gen fèt. Li pa t al nan fèt non. Lè pou l soti yo pa vle l soti. Lè l endispoze, yo mennen yo lopital la. Lè yo mennen yo lopital la, kounye a, moun ki mennen l nan, yo fè moun nan soti. Maladi a rete pou kont li. Lè nou mande pou nou antre pou nou pran maladi a, yo di moun pa antre. Ebyen m fin pale, m pa ka pale. E pitit ou? Mwen pa pitit mwen. Manman l pa menm isi menm. Manman l gen yon sèl pitit fi. Se pa nan banbòch li t ale, pa nan envalid, li pa timoun dezòd non. Se pa timoun dezòd, li poko konn zòn nan, li t al vizite, li pa konn si gen fèt. Li t al vizite, lè l rive, li bloke, lè pou yo soti, li pa ka soti. Ebyen ok. Mèsi. La madam se ou menm, se kiyès ou pèdi nan dram sa a? Bèlmè Reyini epi ta maranm. Li rele Dickenson monchè. Yè li di li pat konn sitadèl, kounye a l ale li monte mòn nan yè. Se lè yo rive anlè a kounye a yo vin rele nou nan telefòn yo di men li pran pa byen li tonbe. Kounye a la tout fwote yo fwote li pa janm revini ankò. Men li anlè a la yo poko janm desann ansanm avè l. Men pou kont li l te ale, li pa t gen moun ki te akonpanye l? Wi, te gen moun ki te akonpanye l. Men ki jan yo esplike dram nan menm? Ebyen se anlè a yo te ye, se rantre li, paske li di konsa li pa ka premye fwa li vini yon kote, li di fò li ta va rantre, epi li ta va rantre anndan pou lè gade. Men li te ansanm ak menajè l, menajè li te di konsa, nou p ap antre n ap prale. Li di a, ou redi m redi monte mòn nan, m pa ka pa rantre, fò m rantre pou m gade. Se pandan yo anndan epi yo di pòt fèmen. Kounye a pòt fèmen e yo pa ka soti. Moun kòmanse ap rele, ap toufe. Kounye a li, lè pòt vin ouvri kounye a pou yo soti. Li vin tonbe, li pa kapab ankò. Se moun nan pase, lòt moun ap pase. Yo pase sou li epi lè yo rale y mete deyò, ponpe y ponpe y pa janm revini. Moun Okap li ye tou oubyen moun Milo? Mazè nou soti. Kisa w ap mande? Sa w ap mande cheri? Ebyen m ap mande pou nou jwenn jistis paske depi yè mò a anlè a la men nou poko janm ka jwenn li pou jiska mentenan. Pou jiska mentenan nou poko janm ka jwenn li. Se pou leta di yon mo pou nou, pou leta di yon mo pou bagay sa sispann. Mèsi. Mèsi. Si peyi nou pat gen, si peyi nou te gen sekirite, li pa tap janm gen lavi isi.